Ou pral anndan? Wi. Oh, la ou depase nan kay nèg la? Non, mwen vin ale, mwen pap vini. Oh la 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 la. Chita, vin chita. Chita, cheri, chita. M te rele w pou la. Mwen konn sa te vin fè jodi a? Ah, cheri, men nan chanm nèg la. Oh non, poukisa w fè sa? Ah, baby, m santi m pa alèz, man. Non, ou konnen poukisa m te rele w pou la. Non, m pa alèz nan chanm nèg la. Ah non, non, men chita. Li pa kab vini. Ki afè chanm nèg sa? E pou l ye kounya? Ah, kòman sa? Poukisa m rele w vin la? Pa fè m bagay konsa. M santi m pa alèz, franchman m santi m pa alèz. Ou wè m ap swe anndan chanm nèg la. Ah, ou konnen, ou konnen, pa gen pwoblèm, m siye pou w cheri. Ah, m prale. Non, non cheri, non, vini. Non, m prale. Vini, vini, vini. Non, poukisa m rele w vin la? Ebyen, si m konnen m pa t rele w vin la. Ah, sa w ap fè, fè afè pou kò w, men si w ale. Ah, ou konnen, ou ka fè l pou kont ou. Pa gen bezwen, ou ka fè l pou kont ou. Epi, lakay nèg la sou kont ou. Non, sa pa. Cheri, m pa alèz, m pa alèz. Ou wè jan m ap swe? Ou wè jan m ap swe? Poukisa m te rele w? M te di w pa m vini. Ah, cheri, m pa ka rete. Kòman sa? M p ap ka rete, m pa alèz. Kòman ou p ap ka rete? Silvouplè. Lè m te rele w la, ou te di m ou p ap vini. Men cheri, gen lòt kote m ka ale. Poukisa e nan chanm nèg la ou mennen m? La e pou mwen ye. Nèg la pa konnen anyen k ap pase la. Ah, cheri, m prale. Ah non, chita. Pa fè sa, Ben. M prale. Ben! Fatige tou wi cheri. Anpil wi, m fatige mache. Ey, tande sa. Pandan m ap soti deyò a, tankou yon mesye, yon chemiz blan sou li, soti nan lakou a. Kiyès sa? Bon, m pa konnen, m pa gen kote li sot la. Men ki jan frè mesye sa nan lakou a? E pa mwen sèl ki rete la, cheri. Ni m jis pa poze kesyon. Ni m jis pa poze kesyon, mesye sa premye fwa m wè l nan zòn nan. Non, m pa konnen, m pa konnen anyen de mesye a. Mwen, m pa t soti. Dayè, depi lè w soti a, m fè sa pou m fè a, epi kouche m te kouche. Ok. Ok. Antouka, pile sa pase. Men cheri, si gen manje nan kwizin nan, pot manje mwen. Mwen pou fè yon vin nan. Kiyès sa? Ti Fresh. Oh. Jackson pa la, silvouplè? M ka pran ti chita? Ah, e ou menm? Oh, zanmi pa m! A pa bay, se mwen gason sa fè lontan. Epi mwen sa bay, se mwen Ah, monchè, se mwen menm pa la se yon ansyen zanmi. E poutèt ou menm mwen se gran, monchè. Sa k ap fèt? Ah, bon, se monchè. Ah, gade la, chanjman fèt. Monchè, monchè. Ak Bondye, n ap fè chanjman. Bagay la bèl, sa pa, pale nou, pale nou, sa k ap genyen, sa k genyen. Nèg ap met may ap fè bon biznis. La moun chanje, la moun chanje. Ou wè nouvo madanm nan. Bon, mwen sa, m parèt la, m sezi, wè. Kòm m pa konnen, men pa m fè lwanj pou madanm mwen, bon bagay. Moun ap felisite madanm ou, men kòm ou e zanmi pa m ou ye, m oblije fè w sa, men gade, bèl bagay, bèl ti bagay. Ah, mwen, sa m kwè ladan. M ka kite l nan kay la, je fèmen. M ka vwayaje, m fè nenpòt pandan 2 zan kite l la, m konfye nan madanm mwen. Madanm mwen kanal ka pran fè l kwè. Sa bagay gason a gason, ou konprann? M ap gentan ba w brit, m gen pou m vire w pati pran lavi m la. Poze w. Ou konprann, m ap rive sou ou. Mwen fanm sa, se fanm vi m li ye, m renmen l amò. Sa vle di pou mwen tout ex yo, yo kondwi espri yo yo kounye a. M bliye tout ex nèt. Afè pale de ex, m bliye tout sa. Fanm sa fè m bliye tout nèt. Sa e fanm mwen, fanm vi m. M gen pou m marye tou monchè. Bon, m pa rete non men felisite w pou madanm nan men antoulèka m ap fè yon ti kesyon. Èske ou gen enfòmasyon de madanm nan? Ou konnen lè w nan yon zòn fò w mande enfòmasyon de moun nan, èske w gen enfòmasyon sa yo? Monchè, m poko gen bèl enfòmasyon. Y ap chache plis enfòmasyon. Men n ap gentan pale. Men pa gen pwoblèm. W ap voye nimewo. Men talè, kijan madanm nan rele? Mia. Mia. Donk, n a gentan pale atis pa m. M ap voye nimewo kont ou. M ap voye nimewo, pa gen pwoblèm, afè pa m. On est zanmi nou ye. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri. Wi. Ou wè mesye sa? M pa swete l vin la ankò, tande. Oh, zanmi, nou depi nou piti, nou leve ansanm nan menm zòn. M pa konnen, kisa l ap vin esplike w la, sa l ap pale de la? M pa konprann sa l ap di m la, m pa vle l vin la ankò, tande. Oh, poukisa? W ap fè kèk bagay mal nan lari a, si moun jis mande enfòmasyon pou nou. Oh non, ou pa ka gen madanm ou nan kay pou nèg ap vin lakay ou ap vin esplike w de seri de bagay, m pa asepte sa, kote jodi a pa kite l vin la mwen silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. M pa wè sa ki fè mal ladan l. Dabò ou se madanm mwen, ou fyèl mwen. Jiska pa gen nenpòt moun de ou. Paske ou pa twonpe m, sèl mwen gen. Jiska pa gen nenpòt moun de ou, ou fyèl mwen, pa gen. Oh, enben poukisa l ap mande w non madanm ou? Jistis la petèt pase. Non, m pa renmen sa, m pa asepte sa, ok? Poukisa? M pa asepte sa! Djadja, kote jodi a m pa vle bagay sa ankò tande, paske nèg la pa ka ap mande enfòmasyon de mwen menm, l ap mande non madanm ou, l ap mande kòman e jan madanm ou rele. Bagay sa pa fè m byen ankò tande. Poukisa l ap mande w de enfòmasyon de mwen menm, de tout bagay sa yo, èske w konn madanm ou byen? Kòman sa? Li di se yon enfòmasyon. Non, m pa asepte bagay sa, l ap mande w non madanm ou, bagay sa m pa asepte l tande. Pa fè m bagay sa, kote jodi a m pa bezwen nèg sa pou vin lakay mwen ankò. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Chay, bèl vwayaj. Alo, mèt la. Alo, Manman? M ta pral rele w wi, kòman w ye la? Sa w fè papi? Ou manje? Ya, m pral benyen la, m te soti, m pral kote m la. Ya, m manje wi, m manje, m pral benyen. Wi, li te di n ap vini wi. L ap vin kote m paske bagay sa vrèman domaj. M pa ka fè chwa pou li cheri. Li granmoun. Cheri tann mwen m on moun ap rele, ap frape pòt la ok. Please cheri ok. M pral wè kiyès. Mèsi. Ok. Se ki? Leila? Antre cheri, antre. Gade l! Gad jan l bèl, li gwo. Chita pitit, gade kò non. Mwen la pou kont mwen. M ap panse pitit, se sèlman sa. Pa gen anyen ankò pitit. Di m non sa w regle. E pa mwen sèm. Cheri tann mwen m ap pale a zanmi mwen. Leila vin kote m, m ap pale avè l. Tande bebe. Ok, mwen salye pou ou. Leila voye salye pou ou. Mèsi cheri, tanpri. Cheri pitit, ou ta menm di m w ap vini pitit, sa w regle menm? Se pa m la, m poze. M pa t menm la non. Fèmen pòt la pou m poze non pitit. Te konn yon moun pase la. Gon moun ki t ap esplike m kay la, m di ban m pase la pou m wè. Ou te do rele m nan telefòn. Sa vle di telefòn nan te gen pwoblèm, m pèdi nimewo, e sa k fè m pa reponn pa ka baw. Tèt chaje pitit mwen, te konn jan bagay yo ye. Tèlman difisil. Ou konnen ti zanmi m ye, tout bò l pou nou prale. Wi. Kay la nan fèm ou ye? Fèm? Bondye beni mwen pitit, gras a Dye, Bondye beni mwen nan sa. M te nan yon kay pitit mesye a tèlman ban m pwoblèm. Zanmi a pran li m pitit mwen. Bondye fè mesye a di l ap retire m nan fèm li fè sa bon mwen pitit. Bondye bon. Wi, gras a Dye pitit. Kòman w ye menm? M anfòm. Kòman timoun yo ye? Yo trè byen wi madanm, e manman kòman ye? Pitit, e Blackson ki fè w la? Kiyès ou mande m? Blackson, m pa janm wè l non. Tanpri. Ti nèg sa pitit se prèske fou l ap fè ni manman m ni mwen menm fou, tout moun fou wi. Sa k pase menm? Non koze fanm, fanm. Manman pa ka pale avè l, pitit pa ka pale avè l, sè pa ka pale avè l, frè pa ka pale avè l, tonton pa ka pale avè l. Sa k fè sa menm? Yon ti fi li jwenn sou lari an, li tou mele avè l, tèt li tou fou. Li tou foli pou fi an, sa vle di moun pa ka pale avè l pou fi sa, depi se pawòl fi sa ou met devan nèg sa, li tou rayi w, li tou kòmanse joure menm lakay ou p ap pase. Jodi a m rele l, m di pou l vin kote m jodi a. M pa konnen si l ap vini non. Men pitit mwen, m gen pou m met syèj la, pou m mete l chita, pou m konnen kisa ki pran tèt li konsa, ki fè l fou konsa. Jan Elena te bon timoun. Tout jounen li se pati fanm, se antre nèg nan kay la. Tifi a pran menm kay la. Jan Elena bon moun sa mesye. Wè nan lavi, yo toujou di kote k gen kou, pa gen chèf. Valè moun ki ta renmen yo jwenn yon vye malere retire yo lan penitans y ap pase a pou yo viv yon bon vi. Apre sa li menm sa l ap fè? Wi sò mwen, wi sò mwen. Se Bondye k voye w la pitit mwen menm sèl la. Se kalkile bagay sa yo di w konsa laplipa fi sa yo ap fè 2 rat mouri nan tou enben men li. Se 100 lè pou m tande rèl rele pou ke se li menm. Senpleman bouch granmoun santi pawòl li. Depi w wè yo pa bon fi konsa. Ou pa konn ki pawòl li bay lòt la, li fè l kwè nan li, li menm li tou avèg, li pap janm tande moun non. Sa vle di l pa jwenn nou youn ki pou ba l prèv, on prèv pou nou ba l pou l ka konprann. Sèl li wè tifi sa, bò vwazin nan l te wè tifi sa. Li te vin la, li wè tifi a, l vin kote m, li di li renmen tifi sa. Mwen menm m di m pa konnen, fè chwa w. Son sèl sa m tande se moun nan lari k ap rele m, k ap rakonte m ki mirak k ap pase. L achte kay bay fi sa. Li gentan ale la, m tande l achte yon machin bay fi sa. Ebyen sa pa bon non. E sa k pa bon. Bon mennaj la menm yon telefòn li pa achte ba li. Ebyen e sa k pa bon. Pi devan l pral konprann pouki. Pi devan l pral wè bon mennaj la. Mwen menm, sò mwen, m pa ka pran frè m. Se frè m li ye, m pa ka pran l. Se konsèy m ka ba li. Si l pa vle tande m, kisa pou m fè pou li? M renmen frè m nan anpil. M renmen l, frè m nan se kè m li ye, madanm. Lè m di w sa, se kè m k ap rache m konnen ki kote frè m nan tonbe. Ay, madanm! Ebyen, m konprann doulè a, men ou konnen, li ase gran. Kite l fè chwa l, nou pale li pa vle. Kou l rive nan wout, l ap kase dwèt pye l, l ap kanpe. Timoun ou pale avè l jodi, ou pale avè l demen, kòm m poko pale avè l, m poko janm wè l, li mawon. M pa janm wè l. Jodi a m te di l vin kote m, li di l ap vin kote m pita. Pou m fouti pale avè l. Depi w pa nan timoun, ou pa nan timoun paske manman m ase pale a pitit sa, l pa janm tande. Depi w pa nan timoun, ou pale li pa tande w kisa w fè w ba l valè. Men pwoblèm genyen an se lè l pran baf nan men fi sa, li pran ba, se mwen menm l ap kouri tounen nan pye m ankò. Kounya l gen kòb pou l achte kay, li gen kòb pou l achte machin. Enben pitit wa tande, pitit bon mwen k afè mari m pitit mwen, paske manman m gen mouche ap vini nan semèn nan fò m prepare m gade eta tout pran bagay, fò m al peye, fò m fè tout sesi pitit. Enben pitit sèl sa m ka di w se kite l nan lavi a, sa w fè se li, li gran, ou pale, li pa vle koute w, pa kite okenn moun rayi w pou fanm, ou al kite moun rayi w pou fanm, kite l fè chemen l, pi devan lè l jwenn sa l bezwen an, l ap tounen kote w, l ap vin mande w padon. Se sèl sa kè m fè m mal pou granmoun yo. Mwen pitit se moun nan lari sèlman k ap pote plent, pote plent, ou konnen kòman Ayiti, moun lèzòm pale anpil tripotay, se yo sèlman m tande k ap pale de ti nèg sa. Kijan w ye la sè m? Fò m te rele m pase la tousuit. Kòman w ye la menm? Ou p ap chita? Non, m p ap chita. Kòm se gwo nèg m tande w ye kounya. Bon, se pwoblèm sa, madanm mwen pa prèske kite m soti. Ki madanm sa? Madanm mwen, ou pa konnen m marye. M pa marye. Sa vle, mwen menm avè w, ki moun ki granmoun la w ap vin repete pawòl madanm nan figi m nan? Ou pi gran pase m. Enben sa m tande nan lari a genlè se vre. Kisa w tande menm? Mwen se rele m rele w pou m pale avè w. Pase bouda w vin chita la bon. Non, m p ap chita prese, m prese. Sa w gen ou p ap chita? Pase m pou m kap tann deyò a la. Frè m, bon m pale avè w pou m pale avè w cheri. M konnen kòman sè w renmen w konsa trè byen. Èske sa m tande a se vre? Non, m pa konn sa w tande a, esplike m. Pou w rele m e pou sa m vin la. Men ou, mwen menm avè w, kiyès ki plis konnen? Ou pi gran pase m. Bon, èske kòman fè yon moun lari ki pa konnen yon bagay li menm la m pa konn sa l ye? Epi si m pa t gen tan, m pa t gen tan pou pase la, m pa t gen tan pou pase sa. Kounye a m tande se gran nèg ou ye, mache fè pye nan ranje a bay, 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 bay kolokèt, pa vre? Kolokèt sa. M pa konnen non. Moun ou konnen an, se kolokèt w ap mache pran. Mwen menm gen madanm mwen pa kolokèt. Madanm ou pa kolokèt? Non. Ebyen, jou pou jou, n a tande. Senpleman, m tande manman m rele m. Li di e pa depale l pale w pou fi sa. Mwen menm m pa konn anyen. Jodi a m tande nouvèl sa. M tande manman m rele w, li di w fi sa, fi sa, se li k fè w, se li k konnen jèn fi ki bon ak jèn fi ki pa bon. Se nan dèyè jèn fi sa ou konnen. Kounye a m tande kay ou t ap konstwi pou tifi an, sa vle di tifi an gentan pa gen dwa ankò, se fi sa ki antre nan kay la. Se machin pou t achte ba li. Byen pou te fè pou mennaj prefere w la w pa fè l. Kounye a se pou kolokèt w ap fè l. Se pa vre? Paske li m renmen. Paske se li w renmen. Mwen menm, m pa gade. Si e pou sa w rele la, gen tan w ap pèdi. Paske m renmen madanm mwen e m gen pwojè pou marye a madanm mwen. Kisa l ye? M gen pou fè anpil pwojè avè l. Se pou sa w rele m. Eskize. Kote w pral sa? Sa vle di depi e de fi chita yon kote, e pa y ap gade. Sa vle di demwazèl sa gentan panse sa? Pa fè tèt mwen chavire dèyè nou. Pa, gade, gade, pa fè tèt mwen chavire. Mwen se granmoun mwen ye, m pale avè w epi m fini. Fi sa mwen menm m pa dakò l nan ras mwen epi m fini. M fini, m fini. Ou dabò yon kansè m ye, m pa vle sou diskisyon avè w. Si ou pa dakò nan diskisyon avè m, talè m ap pral, m pral, m ap kraze tèt ou anba, fò w tande m pale avè w, mwen menm m pa dakò fi sa. Si manman m pale w, papa pale w, tonton pale w, matant pale w, ou pa ka tande, kiyès ou pral tande? Mwen sou yon bagay. Mwen pou fanm sa, m ap di ni manman m, ni papa m, ni ou menm. Aprè jodi m p ap met pye lakay ou ankò. Depi e madanm ou ap pale, m p ap met pye lakay ou ankò. E te mwen y ap plezi m ale. Ou mèt vin.